Ann ale mèt la, seremoni chen w lan, poukisa w fè l? Poukisa w tiye chen yo? Bon, e chèf mwen menm. Vini mèt la. Kote w prale? Mezanmi nou mele. Mezanmi nou antrave. Aprè lotrejou, m pa sonje nan ki vil sa, lapolis te mete men nan pat kasav. Bon, pat lapolis non, pito lapopilasyon sou zòn, sou zòn e Mèje yo, te mete men, te mete lapat sou yon nèg li menm ki te gen zonbi, ki t ap trafike zonbi, swadizan. Ebyen jodi a, se kou pa Okay kote ke komisè Richemond mete lapat sou yon papa bòkò. Travay misye li menm, plezi misye, se mache touye tout chen nan zòn nan pou l fè sakrifis, pou l fè mazenzen. Ebyen, komisè Richemond mete men nan pat kasav mesye. Misye depale. Misye di ke, bon, se yon maladi, se yon ekspedisyon, li ta tiye chen yo, li mete chen yo nan chak kafou, mete 7 kafou, 7 chen. E misye ta sanble vann vyann yo tou. Mezanmi nou mele. Gade figi yo byen, se sak fè m di nou mesye tan malfektè a fini. M te toujou di nou sa, sa ka la ka wè gen lontan n ap di nou mesye kite malfektè. Ebyen, ou menm papa bòkò k ap gade videyo sa, pataje l, al abòne ak chanèl la, paske lè yo pran w tou, se la pou l fè fanmi w konnen nou dwe sispann fè moun tounen zonbi, sispann fè malfektè, se sa k retade peyi a, se sa k fè dyaspora yo kouri. Ebyen, yo mete men nan pat kasav mesye. Al tande misye, kòman misye ap depale. 7 chen, 7 zonbi. Nou mele mesye. Sa ka la ka wè. Ou di m kiyès ki ban m dwa? Wi. Enben, ban m di w chèf mwen pi. Nan misik la, m panse ke tout moun konnen. Men si nou te met tèt nou ansanm, nou t ap met tout vakabon nan peyi a an dewout. Donk, mwen menm jiska prezan, m pa t janm okouran ke si se la m mèt li moun chen al lage chen an tou non. Paske lè ou fin fè travay la pou moun nan, yo di moun nan jete chen an. Men mwayen nan m pa konnen ki pou dirèkteman, dirèkteman se la moun nan fè l, paske bagay sa lè w fè w se nan lanmè w ta dwe lage l. Epi plis ti vakabon k ap tire yo, vakabon ak sapat yo. E m ap di nou sa, yo menm tou ki nan sitiyasyon sa a, jodi a yo an kontravansyon ak lalwa, se de viktim yo ye. Ki bò te fè seremoni sa a pou te touye chen yo? Se la w tiye chen yo? Wi. Oblis jisteman ban m di w. Mwen menm, m se timoun vil Okay, m se nèg Okay natif natal. Se la m fèt. Vakabon pa ka mete nou an dewout. Ann ale mèt la, seremoni chen w lan, poukisa w fè l? Poukisa w tiye chen yo? Bon, e chèf mwen menm. Vini mèt la. Kote w prale? Non, non, rete la non. Ann ale non. E jisteman, mwen menm tout moun konnen ke gen travay. Retire men w nan figi w patizan. E yo ap swiv nou chèf la. Chen an se yon travay m fè avè l. Yon travay m fè avèk chen an bon. M pa voye al nan fè 10 000 wout, bay manti, pasi pala, si pala, pala bon. Chen an se yon travay m fè avè l. Jiska prezan m ka al montre w menm kote m fè travay la. Poukisa, pou ki travay la te ye? Travay la se pou yon maladi li ye. Maladi? Wi. Kòman maladi a rele? Polis ap mande sekirite bebe. E sekirite nan men. M ka gad nan kay. Ah, ou pa konn non l? Ok, konbyen chen ou touye? 7 chen. Wi. Tande m di konbyen chen, konbyen sesi, konbyen 7 chen. Kote ou jwenn chen sa yo touye a? Gen 2 ladan l se pou mwen, gen 2 ladan l se pou maladi a, epi lòt 3 yo kenbe yo te kenbe yo. Men sa pa sòti de mwen, sa sòti de mèt maladi a. Kote lòt moun yo ki te nan touye chen yo? E mwen kou ougan. Se misye k avè m. Apre sa, pa gen lòt moun ankò. Men kiyès ki ba w dwa tiye bèt yo mèt la? Ou fè seremoni, ou pran kè yo, ou fann vant yo, ou mete tout popilasyon Okay la nan latoumant avèk 7 chen ou plase nan 7 kafou ki nan vil la. Ou di m kiyès ki ban m dwa? Wi. Enben, ban m di w chèf mwen pi. Nan misik la, m panse ke tout moun konnen misik la kisa l ye. Donk, mwen menm jiska prezan, m pa t janm okouran ke si se la m mèt li moun chen an al lage chen an pou nou. Paske lè ou fin fè travay la pou moun nan, yo di moun nan jete chen an. Men mwayen nan m pa konnen ki pou dirèkteman, dirèkteman se la moun nan fè l, paske Bagay sa lè w fè w san lanmè w ta dwe lage. E kout motosiklèt ki te devan lakay ou a yo? M pa rete kwè paske yè m te fè manje lèzanj, m pa konn si pandan ke manje lèzanj lan si moun yo y ap vin. Kote, ki bò te fè seremoni sa a pou te touye chen yo? Li di Martelly, bay peyi a. Li di senatè, depite ki te vòlè eleksyon yo, bay peyi a. Se la w tiye chen yo? Wi, jisteman mwen menm. Mwen menm, m se timoun vil, se nèg Okay natif la. Se la m fèt. Mwen la sa la menm e la m fèt. Bon sa m pa konnen mwen se jounalis mwen ye m pa konn anyen de sa wap di a la. Map tire w. Map tire w. Dwat la nan otèl pa m nan ke m bati a lajan m te pran nan gouvènman an. Alon nèg.